Hey. M ap fè yon ti sòti la. Manje sa pou bay pwason yo pou mwen, m ap fè yon sòti, m ap vini. Ba yo l byen wi, m te moutre w kòman pou te ba yo l deja. Non, pa gen pwoblèm, m ap ba yo byen. ¿Qué es esto? Leyendo rumores sobre tu jefe. Si hay algo que quieras saber, pregúntamelo directamente. Lo siento, señor. Es que he estado recibiendo llamadas de la prensa porque quieren entrevistarme. E ou l ap tann wi, lòm. Ah, mwen l ap tann mwen, m dekò manje l deja. Pa janm konnen ki jan pou l ka di moun ke nou pa sòti. Gade vè ti pwason. Nèg la sòti, tout jan m ap rann li sèvis, li rann li sèvis. Li p ap janm di m non, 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 pwason. Men jodi a, li di, m p ap rete pou m pa ta manje pwason menm. Men, sa se twòp sa. Men, se manje pwason. Li pa ban m yon grenn pwason. Ò, se mwen fè konsa, mwen fè konsa. Li pran pou yon kòkòt. Men jodi a, li se mwen se mwen se. Gade. Yo mawon, yo mawon. Pa vle vini menm. Mesye. Vini, vini, vini. Oh, Willy! Sa w fè la? Non, yon Sa w fè la? Yon pwason. Jan m gen yon konfyans nan pwason an la. M ba w bay manje sa, m gentan fè yon ti soti la. E sa w gentan fè? Non, yon pwason. On ti moman m vire a, wi. On ti moman m vire a, wi. Li gentan ap kenbe pwason. Pran manchèt ou. Enben, sa ou pa konnen pou ka di m. On ti moman m vire a, men ni. Nan lavi sa, li pa yon moun janm, pa met zafè w la ankò.